Mwen t ap swiv yon jeyan de l'investissement, se yon envestisè chevwone ki pase de prezantasyon. Lotrejou, misye di yon bagay ki atire atansyon m. E se de sa ke m pral pale nan ti videyo sa. Zanmi pa m, sa k ap fèt? Èske w branche? Se premye fwa ou tonbe sou videyo pa m yo, non pa m se James, se nèg China a. Misye ret branche. Nèg China a, paske m se yon antreprenè k ap viv an Chin, se la m gen katye jeneral mwen. Mesye ret branche paske se mwen ki fonde platfòm Ret Branche a, ki la k ap motive w chak jou, fòme w epi enfòme w sou antreprenarya, de preferans antreprenarya dijital, sa vle di fè kòb sou entènèt, finans pèsonèl. Sou chanèl sa a, nou abòde sijè ki gen rapò avèk la libète finansyè. Si bagay sa yo enterese w, m ap envite w abone avèk chanèl Ret Branche a. Keseswa sou YouTube, dayè si w sou YouTube, klike sou ti klòch lan tou pou w pa rate nouvèl videyo, notifikasyon lè nou poste. Epi pwofite swiv nou sou Facebook, sou Twitter avèk sou Instagram. Ret branche. Ti videyo sa a, lè w fin tande sa k ap di an, si w renmen li, klike sou ti pous ble a. Ba nou love la. Ba nou flè a pandan nou ka pran sant li. Epi pataje. Pa neglije pataje avèk fanmi, zanmi ki ka yo menm tou benefisye de sa k di a. On zanmi ki pase l de prezantasyon, on envestisè chevwone, misye di yon bagay ki atire atansyon m lotrejou. Misye di lè w ap envesti lan yon mega trend, yon tandans mega. On egzanp, machin elektrik. On lòt egzanp, kripto monè, blockchain, biotechnology, 5G, entènèt 5G, Internet of Things, 3D printing. Tout sa m di w la a, se de tandans mega disi 5 an, 10 an, 15 an, 20 an, ki pral chavire lòd dè choz, ki pral refòmate mond lan, relasyon ekonomik yo. Donk, lè w ap swiv yon trend, yon trend konsa, w ap swiv li pou le long terme, la n ap pale de 10 an, 20 an. Men misye di w, sa k pi enpòtan, se pa timing market lan, pou di, ah, w ap tann li bese, li monte pou achte oubyen pou pa achte. Si w ap trade, se yon lòt bagay. Men si w ap envesti long terme, sa k pi enpòtan an, se achte afè w bonè, epi mete la, epi poze. Bliye sa, epi poze. Tann le temps fera le reste. E, sa m ap di an, li trè enpòtan. Pou ki rezon? Pou la senp e bòn rezon ke lè nou gade, pa egzanp, kripto monè, ou te gen dwa te achte Bitcoin lè Bitcoin te 50 000 dola, pa egzanp. Jounen jodi an, Bitcoin ozalantou de 30 000 dola. Ou ka regrèt, ou ka menm gen tandans vann, si w pa vann deja. Men, la a li t ap yon erè. Paske ou pral eseye di, bon, ban m eseye vann li, petèt l ap desann pi ba, m a reachte ankò. W ap eseye timing market la. Oubyen, pa sèlman Bitcoin, w ale vè lòt coin nan, la a se nan domèn kripto monè. E kèlkeswa mega tandans lan, li gen dwa, pa egzanp, ou te achte yon konpayi biyotèk. Epi, pri an desann. Lè pri an desann, yo rele sa volatilite. Sa pou gade, kisa k fè pri an desann? Èske sa ou te panse a nan tèt ou an, èske konpayi an li pa egziste ankò? Èske moun yo k ap travay nan konpayi an yo sispann travay? Èske yo vak konpayi an? Pou ki rezon k fè pri an desann nan? Pa egzanp, dans le cas de kripto monè. Kripto monè jounen jodi an, gen plis moun k ap aprann blockchain nan pou yo devlope sou li. Gen nouvo devlopè k ap ponpe chak jou. Gen nouvo itilizatè k ap ponpe pa milyon chak jou. Gen nouvo kapital k ap enjekte. Gen yon pakèt bann grann enstitisyon finansyè, yon pakèt bann firm, yo menm tou, y ap enjekte kapital oubyen y ap prepare yo pou yo enjekte kapital, ap fè leve de fon pou yo enjekte kapital nan yon ansanm de pwojè. Tout bagay sa yo, e monte y ap monte, y ap vin plis chak jou. Pandansetan, ou gen dwa remake ke pri an li menm li desann. Ebyen, lè konsa, si mwen pèmèt ou, se pa sa w te genyen an w al vann. W al achte met sou sa w te genyen deja, nan yon pi ba pri, pou w kapab redui pri mwayen ke w achte whatever aktif lan. Paske lè w bonè nan yon teknoloji, oubyen nan yon trend, Sèl sa k ka jwe kont ou, sèl sa k ka jwe kont ou, se lefè ke ou pa rete tann, ou enpasyan, epi w al vann sa w te achte a. Kwè m si w vle. Pa egzanp, moun ki te achte Bitcoin, ann di moun nan te achte l 19, 18, 19, 20 mil dola an 2017. Ebyen, jounen jodi sa, si moun yo te gen la gen moun ki t ap griyen dan sou li, eksetera, l achte lòt top la epi makèt la crash sou li, paske makèt la te crash. Men, moun sa, si l pa t vann afè l, jounen jodi a la, si lè kripto te desann, okontrè, li te achte met sou sa l te gen an, moun sa t ap trè pwofitab jounen jodi a, paske malgre nan pri sa Bitcoin ye, il suffit d'être patient. Se sa m te vle diskite ansanm avè w. Lè w idantifye yon trend, yon mega tandans, envesti ladan l lon tèm, men fon fason pou envesti bonè. Kòman w fè konnen w envesti bonè? Lè mas la poko adopte teknoloji a. Lè w wè moun yo poko konprann li, yo poko ap itilize l. Ou ka, yo ka ap pale de li, li ka nan nouvèl, eksetera. Pa egzanp, Bitcoin li nan nouvèl, anpil moun ap pale de li. Men, mas la poko itilize l vrèman. Gen moun ki pa menm konn sa yo rele yon wallet. Donk, si w pa gen wallet, kòman w ap fè itilize l? Donk, majorite moun pa menm konn sa. Donk, ou menm, si w ap envesti bonè, enben, kenbe sa w te achte a, whatever pri w te achte l la, paske gon kote k ap rive, se pa yon kesyon de a ki pri w te achte l, se yon kesyon de èske w genyen ou pa. E sa m di w lan, se yon bagay k ap fèt nan 5 an, nan 10 an, nan 15 an, nan 20 an, il suffit d'être patient, paske nan mache finansye a, se moun ki pasyan k ap fè kòb, moun ki enpasyan, laplipà di tan, se yo menm k ap pèdi kòb. Si w renmen ti videyo sa, m ap konseye w pataje l avèk yon fanmi, zanmi ki ka benefisye. Klike sou ti pous ble a, ba nou love lan, ba nou flè a pandan nou ka pran sant li. Se James Henry China, mesye ret branche, epi ret branche.